Yo! Yo, patizan. Sa ki la, bòlòt? Poze, men. Sa ki klè, men? Ah, hey! Mirak. Ou nan lari, men. Ah, m oblije nan lari, men, okontrè, men, ou m bezwen la, men, m rakonte w bagay, men. Sa k fè w nan lari, men? Di m sa k fè w nan lari, bon m wè w nan lari. Ah, rezon k fè m nan lari a, men, m te nan yon ti travay, mèt la, men, direktè a, men. Pa konn sa k pase, men ou konnen nèg menm renmen ti aktivite fanm yo menm, direktè a menm voye m ale menm, m bezwen w la menm pou nou pale kèk bagay menm. Jazz prese, di m sa w fè avèk sa. Monchè, sa m bezwen, direktè a menm bezwen flush. Ah, bagay fasil monchè. M bezwen flush. Bagay fasil Jazz, bagay fasil. Gon baz la, depi w rive. Okontrè ou te gentan, ou te dwe gentan fè m wè l deja paske menm m pa fonksyone, direktè la menm li mete m nan lari menm. Pòch ou bon? M pa gen anpil men ti sa m ap jwenn yon bagay. Pa gen pwoblèm, depi yon ti bagay, nèg yo annik pran yon ti bagay. Okontrè ou te dwe gentan leve pou nou pran direksyon nèg sa yo pa bon. Nan pral kounye a? Ou te dwe ban m ale ale. Travay li ye menm. Ah bon, Job. Non, monchè, avan sa, kòmandan, fò misye di nou poukisa l pa janm pase nan baz li. Mesye, mesye, nou konn bagay, mesye. Nou konn bagay. Ou gon afè, ou gon afè pou nou. Se nan brase sa k fè m jwenn djòb pou nou, mesye. Ebyen, ok, ann pale, ann pale, ann pale, ann pale, ann pale. E, e, ok, nèg a Non, ou pa bezwen pè. Tcheke misye, mwen, tcheke misye. Mesye, nou pa fè m konfyans, mesye. Non, mesye, nou pa fè m konfyans. Mesye, se mèt baz mwen ye. Baz poze. E pa nan baz ou ye? Relax. Sa k pase, sa k pase, mesye? Non, pa relax. Relax. Fini piti. Pa m serye. Yo. Pa pale avè m. Anfòm? Sa ok, relax ou menm. Pa gen anyen non chèf la. Pwoblèm genyen. Pwoblèm, depi w rive la w ap jwenn solisyon wi patnè. M te pale avèk patwon sa, li di m bon al ap mennen m nan baz la la, depi m rive la m ap jwenn solisyon. Ki pwoblèm? Monchè, yon travay yon direktè te fè m jwenn, men misye pa t vle m rive. Li fè m jwenn travay la, pandan li fè m jwenn travay la epi, ou konnen nèg renmen ti aktivite fanm. Annik revoke m. Sa k pase? Li revoke m e pandan l revoke m nan. Sa w panse fè a sa? Monchè, m deside flush misye. Flush misye? Wi. Kote, kote? Ou gen lajan pou bay sa? M gon ti bagay sou mwen, men m pa konn ki kantite n ap bezwen. Ou gen lajan sou ou? M gon ti bagay sou mwen. Sa k pase? Sa k pase? Ban m di w byen, nèg sa a. Nèg sa a ki fè w pèdi djòb la, li gen pitit? Li gen pitit, li marye, epi li gen anpil Ki rezon, ki rezon, ki rezon k fè w pèdi djòb la menm? Bon, ou konnen nou pa tèlman fin renmen lè. Lè a te yon pwoblèm pou mwen. Lè w fini tou, afè prensip travay la tou m pa t respekte. Fò m respekte prensip travay la? Fò m di sa. Ay pou sa misye revoke w. Men misye pa t menm ni, li pa t oblije fè m pèdi djòb la. Ok. Poutèt sa m ap flush misye. W ap flush misye. Ban m di w byen menm. Nèg sa a avè w, èske nou te gen yon relasyon oubyen misye pa t konnen w menm? Patnè m li te ye. Nou te gen yon bon relasyon. Ki fè li te ba w djòb? Ki fè l te ban m djòb. Kounye a misye revoke w paske w pa al alè, ou pa gen prensip, ou pa respekte prensip travay li. Bon, m konnen travay la, nèg la e patnè m li ye. Li pa oblije fè m pèdi djòb la poutèt sa. Ban m tande misye byen. Li pa oblije fè m pèdi djòb la poutèt sa. N ap pale baz. Paske m konn jere lòt ti bagay pou li tou, m konn jere ti bagay fanm pou li tou. Ou konn jere ti bagay fanm pou li. Men travay la, li te ba w travay la, kounye a ou pa respekte, li revoke w. M pa respekte nòm travay yo, men e patnè m li ye, m konn jere kèk ti bagay pou li. Ban m di w byen menm. Èske w konnen nèg sa a, li te fè anpil bon bagay pou ou? M ap pale avè w menm. Chèf la gen lajan nan bagay la, chèf la. Non, talè, talè. Se pa yon kesyon de lajan la. Gon lòt bagay misye di la. Chèf la, pousantaj mwen an konte. Baz, baz mwen ye, baz mwen ye, kite m pale. Paske misye di m yon bagay la, fò m fè misye wè l. Ou di nèg la te bon nèg pa w. Li te bon zanmi w, li mete w nan yon djòb. Ou pa respekte lè, ou pa respekte prensip travay la, li arive revoke w. Kounye a ou deside flòch li. M ap flòch li. Nèg la gen pitit, li gen madanm. Chèf la, chèf la, chèf la, èske misye, èske misye, èske ou gen madanm blòdè? M pa gen madanm, m gen zanmi. Ou pa gen pitit tou? M te fè youn yo pa ban mwen, men sa pa enterese m. Oh, e sa k fè ou pa respekte lè travay. Ou pa respekte prensip djòb. Ban m di w byen, aprè tout sa w fin esplike m la a menm, mwen menm m renmen kòb. Men ou konnen sa w di m nan la a. Men mande misye ki bagay li gen nan men l. Yo, baz, tande, m gon lòt bagay ki vin nan tèt mwen la. Se yon lajan avan li menm. Ou wè mwen menm, e pa kesyon lajan kounye a la a. Nèg yo, mesye m konnen nou pa gen anyen nan men nou mesye. Kite m pale. Nèg la se bon zanmi w li ye. Ou pa respekte prensip, li ba w djòb, sa vle di l t ap fè yon byen pou ou. Jounen jodi a ou deside se li pou flòch, pa vre? Aprè tout sa w fin di m yo la a baz, m wè se ou k merite lanmò a. Mesye, pran zam mwen pou mwen. Bò sa, bò sa, bò sa. Sa k gen, sa k gen? Se mwen ki vin a misye. Si m mouri, m ap antrave. Kijan si m mouri? Ou pa tande sa l di an? Yon moun k ap fè byen nan yon peyi, l bezwen detwi l. Sa k gen? Si gen lajan sou li kòmandan. Talè sa. Kisa? Tande mesye, yon moun k ap fè byen nan yon peyi, misye bezwen detwi l. Kòmandan, kòmandan, silvouplè. Sa k pase? M ap tande w, m ap tande w, pale. Blòdè, ou vini pou m tiye yon moun pou ou, pa vre? Moun ou mande pou m tiye pou ou a, li gen madanm, li gen pitit. Ou pa konnen konbyen moun l ap ede. Ou ka di m si nou tiye moun sa, konbyen moun ap gen timoun nan peyi a? Ou fè kòmandan nève. Se ou ki sa k fè m se la toujou wi. Milo, ou konn sa k ka pase? Di m, apre jodi a, jan de dim sa yo, men pa vin avè yo la. Non. Paske premye bagay ou pa konnen ke nou konn abitye moun. Nou ka ret chita la pou n rilaks nou la. Ou konprann? Ou men nou pa t fè konsa pou tiye moun konsa. Mesye kòmandan. Frè m tale. Blòdè. Konn sa k pase? Lajan pa anpil. Ou wè mwen la pa. Mwen pa kapab detwi yon moun pandansetan se nan enterè blòdè a li ye. Paske jodi a patnè a ka blòdè sa ka pèdi travay la. Si l ta aksepte prensip yo depi si depi l ap nan travay li menm prensip la. Men si w pa gen prensip nan lavi a ou pa ka reyisi. Sitou pran konsyans. Mesye kòmandan, daprè tout sa m aprann nan men nou la, se mwen k antò. Mèsi. Ou pran konsyans. Apati de jodi mesye, apre tout sa w fin di m baz, se mwen menm, pa janm jwe. Apre tout sa w fin di m tande w, bagay poze baz.